Non-stop. Bonjou e byenveni sou Popi 609. Kote jodi a timoun m vin pote yon bèl atis pou nou kote ke atis ke m pote pou nou jodi a but mwen vin montre w si w te fè yon foto tankou nan yon espas konsa kote ke ou ka monte nan sa ke m pral montre w la ou ka retire espas la mete w kote w vle ou ka aranje foto w nòmal ou konnen avè m tout bagay fasil pa vre ou konnen avè m tout bagay fasil. Jodi a se sa ke m pote pou ou. Men ou gon grenn bagay pou fè, ou konn kisa li ye deja. Ou konnen kisa ou gen pou fè deja. Grenn bagay ou gen pou fè a se sèl sa ke ou ka fè pou nou. Nou pa bezwen kòb nan men ou, nou pa bezwen anyen nan men ou. Sèlman nou menm nou la pou nou eklèsi zye w, nou la pou nou montre w kòman pou jere tout afè w. Grenn bagay sèlman ou gen pou fè pou nou, ban nou ti abòne a, ban nou yon ti pataj, konprann, epi kite yon kòmantè sèlman, kite yon kòmantè sèlman pou kapab di nou kòman travay la rive sou ou, se sèl sa ke nou bezwen nan men w, konprann, epi gade chak fwa ou fè sa yo pou nou, nou kapab di w se yon jwa ke ou mete nan kè nou, ban nou plis fòs pou nou travay, konprann, ou ban nou plis fòs pou nou travay paske m santi ke travay ke n ap fè a l ap rive sou ou. Bon, m panse ke e sa p ap deranje w pou ban nou yon grenn abòne sèlman epi pou ban nou yon ti pataj pou envite yon lòt moun vin fè pitit kay la, vin abite nan kay la ansanm avè w ou menm ki deja la deja. Bon, m panse ke sa p ap deranje w. Mèsi anpil a tout fans mwen, m panse ke ki pral pataje, ki pral kòmante, ki pral di m kòman travay la rive sou yo, e ki pral travay tou, ki pral di Popi yo, ou montre m fè yon bagay, so men kisa ke m jwenn, men rezilta m jwenn ladann nan, ok rezilta a nòmal, m ap tann kòmantè, mete dife nan kòmantè yo, se sa wi ki ka ede nou avanse. Bon, ann pa pèdi tan nan pale anpil, ann al travay. Pou n kòmanse, men ban m di w yon bagay, èske w abòne deja? Èske w abòne a chanèl PP 509 la? Abòne, peze ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout, lè m lage yon videyo pou w pa rate l. Hein, kisa n ap fè? Ebyen ok, men kisa w fè. W ap antre sou Google, lè w rive sou Google, w ap prale nan ba de rechèch la, w ap klike sou li epi w ap make Remove BG. W ap wè jan m genyen l make la deja, w ap wè l make REMOVE epi w ap mete BG devan l. Epi w ap klike sou Remove BG. Konprann? Lè w wè l la, l parèt konsa. W ap klike sou Remove BG Background. Epi w klike sou Remove BG Background, l ap vin monte konsa. Mezanmi gade, m ap fè yon travay serye, pa bliye kite yon kòmantè epi pataje videyo sa avèk zanmi w. Se sa k ka ede nou avanse. Kounye a wè la, lè w wè l parèt konsa, lè l fin parèt konsa, kisa w gen pou w fè la? Hein? Se la tout travay la ye. Sa fè m di nou pa neglije abòne paske mwen sa m ap pote pou nou an, gade, se sèlman yon grenn abòne ou ka ban mwen kòm yon satisfaksyon. Konprann? W ap klike la a, lè w rive la w ap klike sou kalga imaj. Ok, pou la m pa konn telefòn ou an sou ki lang li ye, but mwen m ka di pa m nan sou espanyòl, ou konprann? W ap di kalgal imaj. W ap klike sou kalga imaj la kote w wè ekriti ble an ye a, ble blan an, w ap wè, w ap klike sou kalga imaj. L ap vin monte konsa. Lè w wè l parèt konsa, ou wè l ban m 3 opsyon. Foto, TK, AC foto. Ou wè l? Seleksyone achiv. Men mwen menm m ap prale nan foto TK nan premye liy lan. Ou wè l? Epi m klike sou li. La kounye a la li pral voye m al jwenn tout foto m yo. W ap wè m gen foto sa yo la. Bon, mwen menm, m ap chwazi yon vye foto m gen sou telefòn mwen an. E ban m wè. M ap chwazi yon vye foto m gen sou telefòn mwen an. Bon, m ap pran komisè Muscadin. M pran komisè Muscadin avèk tout polisye sa. Bon, gade. Mwen klike sou li. Foto a vin parèt konsa. L ap ban m 3 opsyon anba. Nan 3 opsyon l ban mwen anba yo, m ap pral pran Usar. Ok, paske pa m nan m di w sa deja, se an espanyòl li ye. M ap pran usar ki vle di itilize. Mwen klike sou li. Adwat telefòn nan. Lè m fini klike sou li, w ap wè la a l ap mache. Li make cargando la l ap mache pou l vin ban mwen foto a jan ke mwen menm mwen vle la. M ap retire vye espas kote m fè foto a monchè. Hein? M ap retire vye espas la. Kote sa w pa ka fè a? Swiv mwen! Abòne, pataje, konprann? Depi w avè m ou konnen ou pa ka soufri pou anyen. Hein, ou pa fanatik mwen vre? But mwen anvi wè chanèl mwen ap monte. Se yonn nan fason ke w ka ede m. Gade, ou wè la? Ou wè l? Hein, kote Muscadin te fè foto a, èske w wè Muscadin la ankò? Ou pa wè l la. Kounye a mwen menm si m vle fè kote Muscadin te fè foto a parèt flou, m ka retounen l. Si m vle kite l jan li ye a la, m ka retounen l. Si m vle mete yon koulè tou, m ka mete l. Men m ap di w yon bagay, ou menm si w vle Gade, lè w fin retire background kote ou te fè foto a. La, ou ka klike nan edit l anlè la, anlè tèt miskaden an la, kote w wè make edit a la. Ou ka klike sou li. But mwen, m pral klike sou li, m ap montre w. Ou ka klike sou li. Wè. W ap wè foto a vin parèt. Wè. W ap wè foto a vin parèt. So, m ka mete sa m vle dèyè do l. Kote m vle, m ka mete Miskaden. E pa gade, pa gade yon moun, ou wè moun nan fè foto, gade. Ou wè la? Miskaden te fè foto kote m fè l parèt flou, men ou wè Miskaden parèt nòmal. Gade. Ou wè l? A m pran komisè Miskaden, ok, m ka di m ap met Miskaden la. Ou konprann? M ap met Miskaden la nan espas sa kote ki pa gen koulè a. Ou konprann? A vle di, m ka chwazi koulè tou, m bay Miskaden. Ou wè? Ou wè sa m di w la? M ka chwazi mete l kote m vle. Vin aprann kote sa w pa ka fè a. Ban m wè. Ban m kite w la a Miskaden. Antre nan lanmè a pito. Hein? Kote ou prale? Antre nan lanmè a pito Miskaden. M ap kite w la. Ebyen lè w rive la, kisa ou gen pou fè ankò? Hein? Si w ta vle pran imaj sa. W ap klike nan ti flèch ki anlè a la. Ok? W ap klike nan ti flèch ki anlè adwat la. Ou klike sou li. La l parèt konsa. Epi l di w deskalga imaj. Ok? Depi w wè l gentan fin parèt konsa, l di w deskalga imaj, ou klike sou deskalga imaj. Epi l ba ou l konsa. But, kòm se yon iPhone ki nan men m, ou konprann? L ap ba mwen l konsa, mwen prale kote w wè make deskalga anba nan pwent telefòn nan ankò, m ap klike sou li. Epi m klike nan ouvri. Ou konprann? Sa vle di pou moun ki gen iPhone yo, m ap fè tout sa. Epi l ap di m, abrir en la carpeta descargar. M klike sou li ankò. Ou konprann? La, li vin voye m la. Sa se tout bagay mwen te gentan travay deja. Men foto m, m klike sou foto m. Ou konprann? M klike sou foto m epi m ale nan agoch la, kote ou wè gen ti bagay la, ti flèch anba, m klike sou li, agoch, epi l voye m la, epi l di m guardar image. La, m gentan gen imaj mwen sere. Kisa w ap tann toujou ki fè w poko abòne ansanm avè m? Abòne, m ap vin ak plis astice pou ou. M ap vin avèk plis bagay pou m montre w kòman pou fè tutorial, kòman pou fè yon pakèt bagay, tout sa yo sou chanèl la deja, but m ap vin ak plis bagay pou ou. Abòne, pataje, envite yon zanmi w vin fè pati de kay la ansanm avè m, pitit kay la tou, ou konprann? But m bezwen plis moun. M ap pote plis bagay pou nou, men nou menm tou ankouraje m. Mèsi anpil avèk tout moun ki t ap swiv ansanm avè m yo la.